Bon, sa k fè sa? Bandi Ayiti mèt frekan kou yo frekan, depi w tande se blan k debake, tout moun frikat, tout moun rantre nan twou yo. Dezyèm chèf baz 5 segond lan pipi sou li, paske gon bato fransè ki debake la a k ap siyonnen sa w tande a, rapidman. E pa ri m ta ri non. Ou pral wè mesye a tou ap tranble k ap esplike. Li mande padon wi. Ou sonje bagay ki te pase anbasad Lafrans ekri leta ayisyen pou mande sekirite paske gon manno ki fon derespektan? On lòt bò, mesye Babekyou li menm krache nan figi lapolis la. Se pa ti bagay piti non. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Kontinye reyaji. Kontinye di nou kòman ou wè travay la. Kontinye pataje paske plis ou pataje, nou gen chans enfòme plis moun. Manno, se dezyèm chèf nan baz 5 segond nan Vilaj de Dye. An nou swiv sa k pase a misye. La nan moman pou m reponn sou sa k ap pase sou rezo sosyo ki ap site non Manno la. Bon, m p ap pran anpil tan. An gwo, de sa y ap pale a, mwen pa konnen l ni an pent ni an penti ke mwen menm pou m ta mwen entegre anbasad Frans pou jis pou ta ban m mwayen, jis pou mwen menm a baz mwen yo sinon si se pou mwen sèl m pa konn kijan yo entèprete l, men sa pa t fè m ditou. Se pou sela ke m pran mikwo laprès ke nou pa gen anyen nou pa gen anyen a wè a sa k ap repete nan mikwo laprès. Ni tou 5 segond ni Manno pa gen anyen a wè a sa k ap di. Kòm nou wè Lafrans soti yon nòt, kote l soti nòt la li site non m e sa fè m chwazi reponn jodi a. Ke pou m di, si yo pa t ba l enpòtans, yo pa t ap soti nòt kont li. Se pou sa mwen chwazi pran laprès pou m jis demanti sa ke k ap kouri sou rezo sosyo yo ke yo fè rekonèt ke Manno mande ranson pou jis pou l pa atake anbasad Frans. Ok, mèsi. Kijan Manno kalifye nòt anbasad de Frans mete deyò? Bon, kòman m kalifye sa? M kalifye yon menas pou mwen. Pou ki rezon? Paske si yon moun ka di anbasad Frans, tout moun konn sa sa reprezante ann Ayiti. Mèt di e pa avèk anbasad la m vin gen pwoblèm, kounye a m vin gen pwoblèm a nasyon fransèz la. E sa k fè m pran laprès, se pa pè m pè m pè non, men m just pran laprès paske m kontan wè sa reprezante pou mwen. Sa vle di enfòmasyon sa k ap veyikile an se yon fos enfòmasyon? Bon, enfòmasyon sa yon fos enfòmasyon. Manno pa konnen l pou Manno. Men e se pa premye fwa gen enfòmasyon k ap veyikile konsènan e baz e Vilaj de Dye a e nan sa ki gen pou wè avèk koze peyi Dayiti. Sa k fè jodi an la e aprè anbasad de Frans fin soti nòt la, ou menm ou kouri pran mikwo laprès pou ka demanti enfòmasyon sa. Èske se pè ou pè ou di mwen sa? Bon, m pa pè. Pou ki rezon, anfas yon nasyon se pa yon bagay ki pral osi fasil m te mèt ki sa m te sou latè a depi m pa t di w anfas yon nasyon. Jis mwen fè l pou m pa jis anfas nasyon fransèz la e pou moun anbasad yo tou pa panse 5 segond gen pwoblèm avè yo, ke nòt la se anvlòp la se nou ki te voye l, m pa konn si se yon lèt, se yon anvlòp kèlkonk. Ke pou n just pou n fè l konnen 5 segond pa konn anyen de sa, men se pa pè n pè, pa bagay, jis n ap entegre pou nou pa jis ann afè avè yon nasyon. Nan nòt ki sòti a, gen yon nimewo telefòn ke anbasad la mete deyò. Se pa nimewo telefòn pa w? Non, se pa nimewo telefòn. Èske Manno konn gen dyalòg ansanm avèk anbasad de Frans lan? Non, Manno poko janm al anbasad, pa gen anbasad menm. Alò, pou nou fini, pa rapò avèk kèk medya ki ap veyikile sa e yo di ke se Manno egzakteman ki voye lèt la ale. Kòman Manno vle demanti sa? Bon, m kwè menm devan laprès la, mwen kanpe m di m pa konn yon bagay k ap sikile. Se vre yo gen dwa chwazi di Manno, men mwen panse tout moun k ap tande m e tout moun k ap wè nan moman la ke mwen m demanti enfòmasyon sa ke se pa Manno. Ok. Sa vle di kidonk, ki mesaj ou gen avèk nasyon an pa rapò avèk enfòmasyon sa a? Bon, enfòmasyon sa te etone m, ou konnen mwen, mwen tou pre lanmè a la. Lè m t ap swiv, m te wè plizyè bato fransè sou lanmè a, m te yon jan etone, men apre m vin raple m gon evènman k pase nan peyi a, epi m di se jis pou rapò sa, e pa pou rapò Manno. Jis bagay epi tousuit ou konnen blan li menm li gon jan l bagay li gen dwa vin regle bagay tranbleman vin pou regle bagay Manno jis m pran laprès si tout fwa sa ta vin yon jan pi diferan epi tou jis m gentan depoze vwa m on pa menm lè si yo pran m p ap gen chans pale men sa m gentan di a la m gentan Èske e pa pè w pè ki fè w gentan pote demanti fòmil sa jan w pale a la? So Manno Manno pa konn pè. Manno pa konn pè etou m pa m pa e pa pè m pè. Jis mwen menm mwen renmen lè Manno fè on bagay enpi tou Manno kanpe dèyè sa l fè a wi e mwen k fè sa si m pa fè l mwen p ap fè l. Ni tou moun ki fè l la pou m byen di w kote m pa pè dosye a moun ki fè l la eklere anpil paske anbasad Frans la l bay li. E pou sila mwen menm m te gen dwa fè pi mal men se pa mwen k fè l. Dènye mo Manno. Dènye mo. Dènye mo. Bon dènye mo m ke nou menm tout sa k ap sikile sou rezo sosyo nit sa m tankou tou dènyeman m t ap tande Louko epi li te pale osijè de bay anbasad Frans bay ensekirite. Jis nou menm nou pa kont nou pa kont ensekirite nan peyi a nou pa kont sekirite jis nou menm nou rete pezib nan nou menm epi pou nou nou pa lonmen nan nenpòt bagay paske nou menm sa k fè m kouri bay paske gen de bagay moun non Manno pa tèlman yon non ki ka sikile nan nenpòt bagay gen de bagay non m p ap janm reprezante ladan. Ebyen ok ke m remèsye tout moun, tout moun k ap swiv e tout moun, tout jounalis ki prezan la, m remèsye nou tout. Ke se pou sela, se pou sela mwen mwen te chwazi pran nan laprès pou pou jis pou pawòl la ka rete la, si yon moun vle kwè l kwè, yon moun pa vle kwè l kwè, e si toutfwa yon moun ta gen yon kesyon pou l bay mwen, m ba nou, se pou lajistis mwen m ba nou, m ap reponn kesyon lajistis kòm deja pa gen lajistis. Sa vle di, sa vle di si w ta voye manda bay Manno, Manno prè pou l al reponn kesyon an. Jan tout sitwayen ap fè. Mèsi, mèsi, mèsi. Ebyen ok, mèsi. Ki la nan moman pou m reponn sou sou sa k ap pase sou rezo sosyo ki ap site non Manno la. Bon, m p ap pran anpil tan. An gwo, de sa y ap pale a, mwen pa konnen ni an pent ni an penti ke mwen menm pou m ta mwen entegre anbasad Frans pou jis pou ta ban m mwayen jis pou pou mwen menm a baz mwen osinon si se pou mwen sèl m pa konn kijan yo entèprete l men sa pa t fè m ditou. Se pou sela ke m pran mikwo laprès ke nou pa gen anyen nou pa gen anyen avè a wè a sa k ap repete nan mikwo laprès. Ni tou 5 segond ni Manno pa gen anyen a wè a sa k ap di. Kòm nou wè Lafrans soti yon nòt, kote l soti nòt la li site non m e sa fè m chwazi reponn jodi a. Ke pou m di, si yo pa t ba l enpòtans, yo pa t ap soti nòt kont li. Se pou sa mwen, mwen chwazi pran laprès pou m jis demanti sa ki k ap kouri sou rezo sosyo yo ki fè rekonèt ke m mande ranson pou jis pou l pa atake anbasad Frans. Ok, mèsi. Kijan Manno kalifye nòt anbasad de Frans mete deyò a? Bon, kòman m kalifye sa? M kalifye yon menas pou mwen. Pou ki rezon? Paske si yon moun ka di anbasad Frans, tout moun konn sa sa reprezante ann Ayiti. Mèt di e pa avèk anbasad la m vin gen pwoblèm, kounye a m vin gen pwoblèm a nasyon fransèz la. E sa k fè m pran laprès, se pa pè m gon, pa pè m pè non, men m just pran laprès paske m kontan wè sa reprezante pou mwen. Sa vle di enfòmasyon sa k ap veyikile an se yon fos enfòmasyon? Bon, enfòmasyon sa yon fos enfòmasyon. Manno pa konnen l pou Manno. Men e se pa premye fwa gen enfòmasyon k ap veyikile konsènan e baz e Vilaj de Dye a e nan sa ki gen pou wè avèk koze peyi Dayiti. Sa k fè jodi an la e aprè anbasad de Frans fin soti nòt la ou menm ou kouri pran mikwo laprès pou ka demanti enfòmasyon sa. Èske se pè ou pè ou di mèsi? Bon, m pa pè. Pou ki rezon anfas yon nasyon se pa yon bagay ki pral osi fasil m te mèt te sa m te sou latè a depi m pa t di anfas yon nasyon. Jis mwen fè l pou m pa jis anfas nasyon fransèz la e pou moun anbasad yo tou pa panse 5 segond gon pwoblèm avè yo, ke nòt la se anvlòp la se nou ki te voye l m pa konn si se yon lèt se yon anvlòp kèlkonk. Ke pou n just pou n fè l konnen 5 segond pa konn anyen de sa men se pa pè n pè pa bagay jis n ap entegre pou nou pa jis ann afè avè yon nasyon. Nan nòt ki sòti a gen yon nimewo telefòn ke anbasad la mete deyò. Se pa nimewo telefòn pa w? Non, se pa nimewo telefòn. Èske Manno konn gen dyalòg ansanm avèk anbasad de Frans lan? Non, Manno poko janm al anbasad, pa gen anbasad menm. Alò pou nou fini, pa rapò avèk kèk medya ki. ap veyikile sa e yo di ke se Manno, anfèt, seksyon egzakteman ki voye lèt la ale. Kòman Manno vle demanti sa? Bon, m di, m kwè, menm devan laprès la, mwen kanpe m di m pa konn yon bagay k ap sikile. Se vre, yo gen dwa chwazi di Manno, men mwen panse tout moun k ap tande m e tout moun k ap wè nan moman la ke mwen m demanti enfòmasyon sa, ke se pa Manno. Ok. Sa vle di kidonk, ki mesaj ou gen avèk nasyon an pa rapò avèk enfòmasyon sa a? Bon, enfòmasyon sa te etone m, ou konnen mwen, mwen tou pre lanmè a la. Lè m t ap swiv, m te wè plizyè bato fransè sou lanmè an, m te yon jan etone, men apre m vin raple m gon evènman k pase nan peyi a, epi m di se jis pou rapò sa, e pa pou rapò Manno. M jis bay epi touswit ou konnen blan li menm li gon jan l bay, li gen dwa vin regle bagay tranbleman epi l tou regle bagay Manno. Jis m pran laprès si toutfwa sa ta vin yon jan pi diferan epi tou jis m gentan depoze vwa m on pa menm lè si yo pran m pa p gen chans pale men sa m gentan di a la m gentan di. Èske pa pè w pè ki fè w gentan kouri pote demanti fòmil sa a jan w pale a la? So Manno, Manno pa konn pè. Manno pa konn pè etou m pa, m pa, e pa pè m pè. Jis mwen menm mwen renmen lè Manno fè yon bagay, enpi tou Manno kanpe dèyè sa l fè a, wi e mwen k fè sa. Si m pa fè l, mwen p ap fè l. Ni tou moun ki fè l la, pou m byen di w kote m pa pè dosye a, moun ki fè l la eklere anpil paske anbasad Frans la l bay. E pou sila mwen menm m te gen dwa fè pi mal, men se pa mwen k fè l. Dènye mo Manno. Dènye mo. Dènye mo. Bon, dènye mo m, ke nou menm tout sa k ap sikile sou rezo sosyo, ni sa tankou tou dènyeman m t ap tande Louko, epi li te pale osijè de bay anbasad Frans, bay ensekirite. Jis nou menm nou pa kont, nou pa kont ensekirite nan peyi a, nou pa kont sekirite. Jis nou menm nou rete pezib nan nou menm. Epi pou nou, nou pa lonmen nan nenpòt bagay, paske nou menm, sa k fè m kouri bagay, paske gen de bagay moun, non Manno pa tèlman yon non ki ka sikile nan nenpòt bagay. Gen de bagay non m p ap janm reprezante ladan. Ebyen oke, ke m remèsye tout moun, tout moun k ap swiv e tout moun, tout jounalis ki prezan la, m remèsye nou tout. Ke se pou sela, se pou sela mwen mwen te chwazi pran nan laprès pou jis pou pawòl la ka rete la, si moun vle kwè l kwè, moun pa vle kwè l kwè, e si toutfwa yon moun ta gen yon kesyon pou l bay mwen, m ba nou, si se pou lajistis mwen m ba nou, m al reponn kesyon lajistis kòm deja pa gen lajistis. Sa vle di, sa vle di si w ta voye manda bay Manno, Manno prè pou l al reponn kesyon an. Jan tout sitwayen ap fè. Mèsi, mèsi, mèsi. Ebyen ok, mèsi. Èske w wè kòman Manno ap tranble? Paske l pè, li pè kanpe anfas Lafrans, pandan se menm nèg sa yo, se menm mesye sa yo ki te sakrifye polisye swat yo nan cha a anndan Vilaj de Dye wi. E menm yo menm menm wi. Antouka, m p ap reveye le chat k ap dòmi non. Ann swiv mesye Babekyou li menm k ap prezante polisye ki ansanm avè l nan baz li kounye a. Laprès pale, ekrit ak televize. E n ap di yon gwo bonswa avèk pèp ayisyen an. N ap salye chak grenn moun ki nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman n ap pale a, paske n ap remake ke m te nan lari e ke batay pou libere peyi a deklannche, nou te nan lari kote ke nou t ap goumen. Kòmandan pase la, pase la kòmandan, polisye pase la. E n ap tou pwofite salye polisye, n ap tou pwofite salye polisye ki kòmanse rejwenn goumen an. Tout polisye ki kòmanse dezète e ki kòmanse ap rejwenn goumen an, n ap salye chak grenn polisye sa yo. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman ke n ap pale a, nou chwazi reponn chèf polis la, swadizan di chèf polis, paske peyi a pa gen chèf, li pa gen premye minis, li pa gen chèf polis, peyi a pa gen okenn moun. Nou chwazi reponn Léon Charles ki sot di anba lavil la se bandi k ap teworize moun yo anba lavil. Nou vle Léon Charles konnen ke pa gen bandi k ap teworize moun anba lavil. Nou menm nou se pitit geto, nou se pitit pèp, nou sòti nan matris pèp la, nou sòti anndan geto yo. Jodi a n ap fè yon batay ki jis, yon batay kote ke n ap revandike bon jan lekòl pwofesyonèl pou pitit nou ki nan geto yo. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lopital. Yon batay kote ke n ap mande bon jan, bon jan an lekòl pwofesyonèl. Yon batay kote ke nou chwazi pou pitit nou e ke nan 10 an, nan 20 an, li pa oblije antre nan move zak e ke pou li viv. Jodi a n ap di Léon Charles ki di ke li pral prepare pou li antre anba e vin pran bandi, vin pran gang. Nou konnen Léon Charles ou se tchoul boujwa. Moun k ap pale a rele Jimmy Chérizier, Barbecue. E m ta renmen nou filme sa. M fè 14 an nan lapolis Léon Charles. 14 an. Moun tankou w pa ka vin moutre nou lapolis paske w te nan lame yo parachite w yo mete w la. Jodi a, batay sa n ap fè a, batay pou libere pèp la, batay pou libere peyi a, batay pou moun nan katye popilè yo gen aksè ak sèvis de baz yo Léon Charles, lajan sa w pran, lajan sa Léon Charles al remèt Reginald Boulos li, lajan sa al remèt Dimitri Vorbe li, lajan sa al remèt boujwa santi, boujwa kowonpi yo. Lajan sa al remèt klas demo politik santi a, al remèt ti André Michel li, al remèt ti Nenel Cassy l, al remèt ti Marjorie Michel, manman krèy. Paske nou menm k ap pale la, fòs revolisyonè, jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout, polisye k nan cha yo, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou paske se domaj, se pa Léon Charles ki nan cha a. Se sèl sa k fè m mal paske m konnen ki mizè n ap pase. Anpil nan nou kòm polisye, nou pa ka peye kay nou. Anpil nan nou kòm polisye, nou p ap ka voye pitit nou lekòl. Anpil nan nou kòm polisye, menm, menm, menm sa k pi piti a, paske mwen menm aprè 14 an, m te konn wè ki mizè nou menm anndan lapolis nou te konn ap pase. Jodi a Léon Charles pran kòb nan men boujwa e ke pou l de, sou pretèks se l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a kòmanse reflechi pandan n anndan cha a, paske fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo, paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1, 2, 3, 4, kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire, vin desitire bandi, vin desitire gang. M jis reponn ou Léon Charles, epi n pare pou ou n ap tann nou. Ankò on fwa, m ap salye tout polisye ki chwazi dezète pou ki rejwenn goumen sa. Èske w pare kòmandan pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n atake Léon Charles? Wi chèf! Revolisyon! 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 Wi chèf! Léon Charles, yo pa pran timoun nan jandam, ou konn sa deja. Men granmoun sou moun ap tann ou. Sispann pale. Rive sou nou epi n ap tann ou. Ou wè nan ki nivo n rive? Èske w wè nan ki nivo n rive? Ou wè valè zam nou gen nan peyi a, epi zam lapolis pa genyen? Èske pafwa ou pa konn poze tèt ou kesyon pou w di, bon, finalman, kisa mesye yo vle fè ak peyi sa a? Pandan w ap reponn kesyon sa a, ban m ba randevou pou talè konsa, pou yon lòt ribrik.